M pral ba nou istwa sou Jòf. Eske nou te konnen Jòf se yon mizik se Roody Roodboy ki t ap sou li? M voye mizik sa bay Roody Roodboy, beat la. M di Roody m gon mizik m bezwen fè la k rele Jòf. M t ap renmen w fè refren an pou mwen. Roody, lè sa m te nan GBMI. Dosye GBMI an n ap vin sou li. E pa jodi a. Lè m voye mizik la bay Roody, Roody di m, m te ka ede w vre wi but m okipe avèk Darline Desca. M gen bagay m ap jere a Darline Desca la. M te nan GBMI wi. M gen bagay m ap jere a Darline Desca la, l ap difisil pou m travay avè w. Difisil. M di, oh ben ok, pa gen pwoblèm. Ou wè jiskilè Roody resi fè travay la a Darline Desca? Jòf gentan fin fè 1 an konbyen ap pase? Roody di m li p ap fè mizik la avè m paske l okipe a Darline Desca. Ok. M voye mizik sa bay, m di Aspen kiyès ou panse m te ka, m pwopoze m ap bay yon piti k rele Baby Joe, misye konn chante anpil. Baby Joe. E Aspen di m sa w panse si w bay Ray Raymond fè l pito. M rele Ray Raymond, m voye mizik la bay Ray Raymond. M di Ray Raymond men sa w ap fè bwòdè. Mizik sa rèd, m t ap renmen w chante sou li. Ray Raymond moute desann, chak lè m di l studio, li pa gen tan, li pa bagay. Roody refize m. Ray Raymond ban m manti, tanzantan l nan studio l pa gen tan. Epi manadjè m nan di, poukisa w pa bay Kenny chante sou mizik lan? M di ok Kenny an t ap bon. Mwen moute Etazini, m al prepare a Kenny, m ekri tout mizik mwen, m di Kenny men sa n ap fè, men sa n ap fè. Jòf soti. M te gen tout felisitasyon. Tout nèg te di m tèks la se yon tèks tèt chaje. Tout moun te renmen l. Premye moun ki lanse mesaj, ki lage mesaj sa nan lari, mizik la se sèl refren l genyen. Se Roody Roodboy wi ki te refize m nan wi. Premye moun ki di mizik la se sèl refren l genyen, lage l sou tout rezo, li te nan gwoup, tout bagay yo pran lari, mizik la gen sèl refren. Li menm ki te refize m nan wi. Jodi a se Jòf ki chanje lavi m. Enben. Ipokrizi nan game. Twòp ipokrizi bòdè. M se sèl nèg k ap di bagay la devan w kou dèyè w e m pa gen anyen avè w. M di sa m panse de ou. Nèg k ap di bagay la dèyè do w la. Lè nou nan baz, lè nou nan ekip atis, m frekante tout atis. Lè nou nan ansanm n ap trip. Lè n ap pale de atis. Sa w panse de Fantom? Nèg ap bay avi l de Fantom. Sa w panse de Izolan? Nou tout ap pale. Lè m di, sa w panse de Bob Kayou? Lè yo di, e sèl nan bouch ou m tande non Bob Kayou sa a bwòdè. Y ap pale de bagay atis ou nan bagay Bob Kayou. Mwen toujou vin a non sa yo. Tout nèg di yo pa konn kiyès ki rele Bob Kayou a, Franco toujou ap vin yon seri de non dwòl. Kot atis sa soti, sa l fè? Men jodi a, lè m pale sa sou entènèt la, yo vann tèt yo sou entènèt la kòm bon moun. Lè tout moun ap kritike m paske m jou m bay Bob Kayou, m bay Bob Kayou. Yo di misye pa t dwe fè sa vre. Y ap fè entènèt la pran yo pou bon moun. Yo kache dèyè mizik pou bare figi yo. Kou radyo fèmen yo sispann moun. Nèg yo vann tèt yo sou entènèt la. Y ap fè lemond wè yo bèl. Lè y ap lage leson moral sou entènèt la, yo fè tèt yo bèl. Fanatik yo di, e sa k fè m renmen entèl? Misye, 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 misye gon jan l pale de atis yo. Misye, misye edike. Bòdè, men lè l avè m a de l ap pale de Bob Kayou. Li di Bob Kayou san valè, pa gon moun ki rele konsa non. Jodi an, lè m pale de Bob Kayou frè m, yo tout pran entènèt la ap di kè yo fè yo mal. Jan Bob Kayou gen, lè yo poze yon kesyon sou Bob Kayou sou entènèt la kounye a, yo tout di Bob Kayou gen talan. Men lè yo pale avè m frè m, Bob Kayou sòt amò. Men se sèl mwen. Se sèl mwen k ap gen kran pou m di men sa m panse de Bob Kayou. DJ Roger. Timoun Roody Roodboy. Ou wè jodi an, m pa pale a Roody. Men Roody e frè m. Tout lè m te nan diskisyon avèk Roody, m pa t nan diskisyon avèk Roody Roodboy. M te rete anndan an. Thank you Kenny, ou di m ap pale pou 2000 dola. Ban m esplike w reyalite a bòdè. Tout nèg konnen m se nèg ki pi reyèl la, m ap di egzakteman sa bagay la ye. M ap vini wi. M ap pran 7 segond menm lè te 8 è, 9 è, 10 è. Sa a fò m di l pase m p ap di l ankò. DJ Roger. M te toujou nan GBM, m te toujou di m pa renmen stil DJ Roger paske l fake. Ok. Ok. DJ Roger konnen m pa renmen tanperaman l paske l fake. Men l te toujou reziye l li viv avè m. Poukisa w konn DJ Roger te reziye li viv avè m? Paske Roody t ap viv avè m. Depi Roody dakò viv avè w, Roger ap dakò viv avè w. Paske Roody, Roger viv de Roody. Jodi an lè Roody Roodboy wè m li pa salye m, mwen pa salye Roody. Roger wè m li pa salye m tou. Paske Roody pa salye m. Èske w reyèl oubyen w fake? Kounya, si m rele Roody, nou rekonsilye, nou di tout sa n te genyen, nou se zanmi 20 tan ansanm. Nou rekonsilye, demen maten DJ Roger ap wè m l ap salye m. Paske m byen a Roody dò. Ou se fake dò. E se sèl moun mwen k ap kanpe sou entènèt la pou m di w sa. Lè m te on lè m t ap pale de ras, yo t ap pale de mizik DJ Roger te la. Tout moun ap bay non. Atis ki fò, atis ki sesi. M di mesye, sa n panse de Ras Lion? DJ Roger di, oh! Bagay m rayi man. Moun ap pale de atis, misye nan, sèl misye ki gen non sa yo man. Kote non Ras Lion sa sòti? Ki moun ki Ras Lion nan? Ebyen w konnen Ras Lion fè yon mizik. Li joure Franco Love. Premye moun ki tweet, rap kreyòl pral gen zen, rap kreyòl pral kraze. Se DJ Roger dò, ki pa renmen Ras Lion dò. Li pa rekonèt li kòm atis non. Li di l pa konnen l, ki mòd atis sa a wi. Jodi a premye moun ki fè tweet, rap kreyòl pral gen zen, rap Ras Lion pral kraze rap kreyòl. Se DJ Roger wi. Li pa renmen l non. Li pa atis pa l non. Ant mwen menm ak DJ Roger, kiyès ki pi renmen Ras Lion? M pi renmen Ras Lion ke DJ Roger. M kanpe sou rezo a. M di men sa m panse de Ras Lion. Ras Lion se yon jèn, misye manke talan. Misye DJ, li nan DJ, li rabòday, li konpa, li agoch, li adwat, m di tout sa m santi men m pa gen anyen Ras Lion. M di sa m panse. Men DJ Roger ap di l rayi l, ap di l pa rekonèt li. Men, lè l fè mizik la, pou l montre Franco l kont li, li di rap kreyòl pral kraze, men sa k Ras Lion nan? Enben, Ras Lion, li vin konn Ras Lion kounya, paske Ras Lion fè yon mizik li choute sou mwen. Ou fake dog. Ou pa renmen l, ou pa renmen l. Ou pa kwè nan li, ou pa rekonèt, ou pa rekonèt li. Se pa jodi a, lè l pral choute joure m nan pou w rekonèt li. Bòdè, ant mwen menm avè w, kiyès ki pi trèt? Egzanp, li fin di Ras Lion pral kraze rap kreyòl. Èske w wè li poste mizik Ras Lion nan sou entènèt? Èske l pataje link lan pou li? Non. Èske l mete ti bout videyo sou Instagram li? Non. Li pa renmen w vre, bòdè. E mwen konnen w e mwen, sa m di de w a m fin di l epi m tou ret renmen w, m pa gen anyen avè w. Men nèg k ap pran pòz, lè m pale de nou, lè m pale de Bob Kayou nan baz, lè m pale de yon seri de nèg, tout moun di kote moun sa yo sòti? Ki non Franco ap vin site la? Men lè yo sou entènèt la, yo vann tèt yo bèl. Si yo mande kounya sa ou moun panse de Ras Lion? Sa ou moun panse de Bob Kayou? Oh nèg fò monchè. Oh misye bèl talan. L ap di sa pou entènèt la. Pou moun ka wè yo bon moun. Pou sa pibliye sou Djan 12. M p ap site lòt la non. Pou sa ki sou tripotay. Pou lemond gade yo bèl. Yo kache dèyè mizik pou bare figi yo. Kou rad yo fèmen yo sispann moun. M se sèl nèg k ap di w sa pou m di w la san m pa gen avè w. Poze m yon kesyon. De nenpòt moun m ap reponn nenpòt kijan. Sa m panse a e li m ap di. M pa bwè aswè a, se yon fason pou m pale ak kè m. Fake. N ap kontinye. M panse nan rap kreyòl, sa k fè sa k fè w wè chak jou sou entènèt gen fristrasyon e chak fwa Franco Love di yon bagay gen plis pale, ou konn poukisa? Franco Love se youn nan nèg ki pi reyèl nan game sa. Franco Love se sèl nèg k ap di egzakteman, menm si w byen avè m, menm si nou zanmi, menm si nou se frè, si m p ap pale, si m p ap pale, ou ka poze m yon kesyon, mwen pa reponn. Men depi mwen deside reponn, m ap di egzakteman kisa m panse de ou, menm si w te frè m. Oke. An nou pran dosye Bob Kayou a. Mwen pran entènèt mwen, mwen anonse, aswè a m pral fè yon live, m pral pale de konpòtman Bob Kayou nan makèt la. Mwen di egzakteman tout sa m panse de Bob Kayou. Mwen di ke Bob Kayou, misye pouse kò l, misye eseye desann chak grenn rapè, misye this, misye that, pandan ke misye pa alawotè pou l ap pale konsa de ni Bob, ni Trouble Boy, ni Ken-FS, ni Defi, ni PIC, jan misye ap rabese nèg yo. Sa te deranje m, mwen di sa m panse de Bob Kayou. Sa se Franco Love. Men, mwen menm sa ki di sa m panse de Bob Kayou a. Ou panse m rayi Bob Kayou? Se mwen k fè hit la, pawòl la. Se mwen k monte sou live ki di l. Se mwen k rayi Bob Kayou. Ann pran egzanp de menm istwa Bob Kayou sa a. Lè m pale de Bob Kayou a, mwen jwenn apèl plis ke 7, 8, 10, 11, jiska 20 rapè. DJ melanje. DJ k ap rele m, atis k ap rele m, m gen voice tou. Se pa rele yo rele m sèlman, gen nèg m gen voice yo la a, ki di kèt! Franco Love, nou gen lontan n ap soufri ak bagay Bob Kayou sa. Chak fwa misye monte sou entènèt, desann tout atis, desann rapè, desann sesi, desann sela, nou t ap chwazi, mwen pa, mwen, DJ yo di m pa gen kè, m pa gen kran sa a pou m di sa w di yo. Rapè yo di nou pa gen kran pou di sa w di yo. Men jodi a, Ou di l, ou fè nou viv. Kidonk, majorite atis ayisyen, majorite rapè pa renmen konpòtman Bob Kayou. Majorite rapè estime Bob Kayou pa alawotè pou l pale konsa. Men la a, se sèl Franco Love ki gen kran, ki monte, ki di men ki sa l santi, men ki jan misye ap aji, men ki jan misye dis, men ki jan misye dat. Kidonk, game nan se yon game ipokrit. M gen pakèt atis, pakèt DJ ki rele m, k ap felisite m. Anmwey nou jwenn yon moun. Jodi a la Bob Kayou pral pran men l. Jan misye frekan, misye pale twòp, misye dis. Men, èske youn janm gen kè pou yo moute sou entènèt la? Pou lè yo rele m yo di m men sa yo panse de Bob Kayou. Èske yo janm gen kran sa a pou yo moute sou entènèt la pou yo di l? Ant mwen menm ki kanpe sou entènèt la jodi a, ki di men sa Bob Kayou fè m pa renmen, avèk nèg ki rele m, k ap felisite m paske m di Bob Kayou pa alawotè pou l fè sa, ant nou de a kiyès ki renmen Bob Kayou? Bob Kayou pa zanmi m, Bob Kayou pa t janm fè m anyen k mal. M pale de Bob Kayou pa rapò ak sa l di, mwen pa renmen. Men nèg k ap rele m an koulis yo, nèg k ap voye vòys k ap di foli demi Dieu, nèg k ap voye vòys mèsi Jezi, nou jwenn on moun, nou jwenn sesi, nou jwenn selòt bon, kiyès ki pi fake? Kiyès ki pi renmen Bob Kayou? Gen nèg k ap fonksyone a Bob Kayou chak jou, k ap ekri l chak jou, k ap pale avè l chak jou. Men, yo kenbe ipokrizi a, yo pa di sa yo panse de li. Mwen menm, mwen di tout sa m panse de li. E m pa, depi m fin di sa m panse de ou a, mwen fini. E pa anyen m gen avèk nèg la. Oke. M pral ba w yon egzanp de yon atis ki rele m pandan moman Bob Kayou a. M pa pral ba nou pakèt non moun, paske fòk nou evite, paske sa m di la, ou sonje m di m ap di sa yo, m p ap di yo ankò. Sonje m di yo, m p ap di yo ankò. On egzanp, on grenn egzanp. Lè m fè, lè m pale de Bob Kayou a, Mechanste, Mechanste te Santiago, Repiblik Dominikèn. Kay yon patnè m ki rele Mike Fleva. Mike Fleva se zanmi Mechanste, Mike Fleva se zanmi m tou. E lè m fin lage bagay Bob Kayou a, Mike Fleva rele m. Mike Fleva di m, sa k ap fèt la Franco Love? M di m anfòm wi bòdè. Monchè ou tèlman byen pale de dosye Bob Kayou sa. Haa men nou tap soufri twòp. Nou tap soufri twòp. Fòk nou te jwenn yon moun ki pale. Kisa w konnen? Li rele, Mechanste te la tou. Mechanste tou pran telefòn nan. Tou pran telefòn nan, nan men misye, li di sa k gen la Franco Love? M di oh! Apa w avèk Mike Fleva, bon bagay, respè zanmi m. Misye di ban m di w yon bagay bòdè. Dosye Bob Kayou sa w manyen la a men se yon bagay ki tèlman fè nou plezi. Se yon bagay ki tèlman ap deranje nou dèzane. Mechanste di ke si w panse si Bob Kayou te gen talan, si Bob Kayou te gen talan, èske Bob Kayou pa t ap pase nan game nan deja? Prèske inèdtan Mechanste ap pale avè m nan yon apèl videyo. Si Bob Kayou te gen talan, li pa t ap pase deja? Jounen jodi a pa gen afè medya non. Depi w nèg fò, pawòl la pale sou entènèt la, depi w lage grenn mizik lan sou entènèt la, lemond ap wè w. Depi lontan, Bob Kayou ap vin di l se pi gwo fristalè. Bob Kayou pa gen nivo pou l ap pale de rap kreyòl nan nivo sa a. Sa se deklarasyon Mechanste avè m nan yon kòl videyo. Kiyès ki Bob Kayou a Franco? An kounya pou Bob Kayou konprann pou l ta mete l nan nivo w? Pou Bob Kayou konprann aprè li di Bob Kayou se yon echwe. Bob Kayou gen plis ke 20 tan karyè se vre, men l pa janm ateri. Li pa janm reyisi. Sa se Mechanste ki ap pale avè m nan yon kòl videyo. Poukisa m chwazi di sa jodi a? Se paske Mechanste fè 4 tweet, menm Mechanste sa a ki di Franco Love, Bob Kayou pa gen talan, Bob Kayou pa ateri, Bob Kayou se yon echèk nan yon kòl videyo a, se menm Mechanste sa a Avan yè ki fè 4 tweet ke si yo mande l ant 2 atis li pi sesi se lòt bò l ap pran Bob Kayou m pa gen nivo Bob Kayou. Kote ipokrizi sa a sòti? Poukisa w pa gon sèl desizyon? Poukisa w pa gon sèl mo? Poukisa w pa rete reyèl? Poukisa w pa di ou pa renmen Bob Kayou kategorikman tou menm jan Franco Love te di l la? Poukisa lè w nan videyo kòl Ou di misye pa konn anyen, ou di misye sòt, ou di misye son echwe, foli fristalè. Men, ou fè 4 tweet jodi an, jis paske m di w pa ka fè yon live online. M gentan pa fò ankò. Bob Kay ou gentan pi fò ke mwen. Ou gentan depase m de 2 syèk. M gentan pa atis. M gentan pa gen moun ki renmen m. Kiyès ki Franco Love la? Ou fake brother. Sa a li pa bon. Menm jan w ka kanpe pou w di nan telefòn nan ke misye pa gen talan, misye pa reyisi, misye this, misye that, gen kran. Lè w ap pale de mwen malgre m fè yon bagay ki mal ou pa renmen, pito w di, monchè Franco, ou di de bagay de mwen m pa renmen, ou di anpil bagay ke m pa renmen, men brother, ou rete yon nèg, ou gen talan pa w, Bob Kay ou gen talan pa l, Bob Kay ou di. Jis paske m di ou pa ka fè yon live, m gentan pa anyen ankò. Èske nou raple nou mizik mwen fè ki rele Genlè pito m te nan prizon, pa t ap peye kay, n ap manje chak jou? Kijan mizik sa kòmanse? Safety Promo Mechanste, Badlez Team Sena. Safety Promo Mechanste, Badlez Team Sena. Mechanste byen avè m plis ke 17 an. Zanmi m. Felisite m chak jou. Chak mizik mwen sòti. Respè frè m. Ou s on lòt atis nan makèt la. Jis paske m di w pa ka fè yon live. M pa atis ou ankò. M gentan pi sòt ke tout atis. M gentan pa gen ankenn valè ke tout atis. Men, ou rete nèg ki, ou pa wè malgre m ap pale de ou? Ou pa wè malgre m ap di ke ou fè yon bagay ke m pa renmen, men m rete ak tout fòs mwen, ak tout kouraj mwen pou m di w fò? Ou fò brother. Anyen p ap chanje ke w fò. Anyen p ap chanje, menm si w di m yon bagay pou m fache, sa pa ka fè mwen pa respekte Mechanste kòm talan. Ou fò wi Mechanste. M renmen w kòm atis wi Mechanste. Anyen p ap soti non brother. Men, jis m di w pa paske w pa ka fè yon live. Bob Kay ou gentan depase m. Pandan w te di m fò lontan ke Bob Kay ou, li s on echwe. M gentan pa atis ankò. Brother.